Medam, mesye, bonjou, bonswa, sa depan a kilè w ap gade videyo sa, non pa m se Mackenson François, si w apèn tonbe sou videyo nou, n ap di w sou Marc Haiti Inter, sou Marc Haiti Inter, nou pataje de kontni ki gen rapò avèk devlopman pèsonèl, motivasyon de swa, art cinématographique, tout sa ki gen rapò oubyen ki konsène jèn talan ayisyen k ap evolye nan lòt peyi oubyen an Ayiti. Depi se yon pèsonaj piblik, yon moun ki ap fè de bagay, k ap fè yo wè Ayiti yon lòt jan, k ap fè lòt etranje dekouvri Ayisyen sou yon lòt fasèt, pe enpòt sa li ye a, w ap jwenn li sou Marc Haiti Inter. Jodi a, nou vin pataje yon videyo ki trè trè enpòtan. Le pourquoi? Se paske pèsonaj ke nou pral prezante w jodi a la, se yon moun ki fè anpil efò nan vi l, se yon komedyen ayisyen ke anpil moun apresye, menm ke anpil moun pa ta renmen l, men sa l fè yo, se de bagay k ap rete, menm ke w pa konsome l lakay ou, men pandan w ap pase yon kote w ap tande l kanmenm. Ann fon ti pale de Pastè Blaze. Kiyès ki ka di yo pa konn Pastè Blaze? Ou ka pa t konn ap woule kasèt oubyen CD Pastè Blaze lakay ou, men nan nenpòt kote w ap pase, nan yon zòn, nan yon machin, w ap tande oubyen w ap tonbe sou yon prèch Pastè Blaze kanmenm. Pastè Blaze se yon moun ki entèprete yon wòl pastè, men ki ap fè nou dekouvri de reyalite ki egziste reyèlman, men petèt ke anpil nan nou, nou inyore yo. Paske nou konnen ke yon pastè, an Ayiti, gen plizyè pastè. Gen de moun ki pastè, se yon moun ki aple, sa vle di yon moun dè sa nesans, li leve, li jwenn ke li gen yon foug, ou konprann, nan sa l ap fè pou Bondye, nan legliz, nan tout sa l ap antreprann, li twouve ke nan li, anndan l gen yon pastè, kòmkwa li fèt avè l, li viv nan li. Men gen de moun tou ki vin pastè, se de teyolojyen, se de moun ki al etidye teyoloji, epi yon bon jou, yo fin etidye, epi yo di ok, yo santi fòk yo fè legliz yo, epi yo vin pastè. Men gen de lòt tou, se de pastè spontane, se kòmkwa se de moun ki nèk rete epi gade yo gade wè yo pastè. Ou konprann? Epi li di kèt, m santi si m ta fè yon legliz la, m santi sa ap mache, paske m wè gen yon pakèt ti egare nan zòn sa la ki fouk pa menm gen bon sans yo. But si m parèt la, m met yon legliz la, epi m di se legliz sa k pi bon, epi se la k gen gerizon, se la k gen this that, m panse m ap kouvri a moun. Ebyen, ka sa yo, yo repete anpil, anpil nan sosyete pa nou an. Sa di, Pastè Blaze li menm, li entèprete de mòso kote ke, byen ke li konn yon ti kras egzajere nan langaj li, sa vin koz ke anpil moun konn gen pwoblèm ansanm avèk li, di ke li manke sosyab oubyen tou li manke edike. Men sa m panse, m panse chak moun kreye yon fason pou yo viv, chak moun kreye fason pa yo, mete entelijans pa yo deyò epi pou yo kapab sòti tèt yo, paske pa gen moun k ap sòti tèt ou pou ou, se ou k pou met grenn nan mounda w pou sòti tèt ou. Se yon peyi konsa li ye, se ou k pou mete, konnen se yon peyi konsa li ye, pa gen moun k ap met tèt ou deyò pou ou, se ou k pou fè tout sa k posib, tout sa k depann de ou pou sòti tèt ou. Alò, Pastè Blaze te chwazi itilize e talan sa ke li gen nan li a yon fason pou li kapab rive sou moun epi pou li ta kapab tou mete tèt li deyò, paske si li te rete nan yon kwen pa gen moun ki t ap wè l. E byen ke li menm l ap pale, li fè konprann ke li sibi anpil, li sibi anpil de, li sibi anpil de sa moun di mal de li, ok, e men li te fè yon bon tan kanpe, li te fè yon bon tan kanpe, men Pastè Blaze ta pral kontinye nan yon lòt fasèt. Misye gen restoran li ki ap mache, but misye te toujou rete sou rezo sosyo, men sa pa t anpeche misye toujou ap fè manje, ok, misye fè bon manje, bon restoran, e misye gen kòlèg li ki se Mazora, misye pa pè di l ke li aprann de Mazora, byen ke se pa Mazora ki enspire l, men Mazora ede l anpil, paske Mazora tou se yon chèf kwizin, Pastè Blaze se yon chèf kwizin, sa vle di nèg la mete may li tout jan yon fason pou l fè lajan. M di nou sa deja, an Ayiti chak lè nou wè yon moun, nou wè yon jèn chwazi de manyè pozitiv, kreye de bagay pou l viv, pou l ede tèt li, pou l ede fanmi l, nou tout ta sipoze pote boure pou nou ede yo. Paske li pa fasil, paske tout moun nan peyi a pa ka move moun, tout moun nan peyi a pa ka kenbe zam, tout moun nan peyi a pa ka fè kidnapin. But chak lè gen yon moun ki chwazi fè yon bagay pozitif ki pou ede lòt moun, pou ki trase chemen swa pou pitit li, pou yon lòt moun, nou sipoze pran sa an konsiderasyon. Maye, m panse Gregory Jean Philippe te gen yon ti bat bouch ansanm avèk Pastè Blaze, misye t al rann li vizit nan restoran, e m pral pèmèt nou viv, tande, wè kòman sa te pase. Nou pral kite w viv sa, epi n ap retounen touswit. Pa bliye swiv Gregory Jean Philippe, se yon jèn k ap fè yon bagay ki ekstraòdinè. Misye gen yon emisyon ki se Pastan. Ale kay jèn atis yo, ale kay pèsonaj piblik yo, gade kisa yo genyen kòm pastan, kisa yo regle lè yo pa fè anyen. Se de bagay ki trè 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 enteresan. Se pa de bagay k ap detwi sosyete a, se pa de bagay k ap fè nou. ki ka fè yo wè nou mal nan je lòt nasyon. Se de moun nou sipoze apresye, se de moun nou sipoze abòne ak chanèl yo, nou sipoze swiv yo nan tout sa y ap fè, paske videyo sa yo, se de videyo ki ede jèn, se pa de videyo k ap detwi sosyete a vrèman. Nou sipoze sipòte moun sa yo nan fason ke nou kapab. Gregory Jean Philippe respè, Pastè Blaze, nou pral pèmèt ou swiv kòman sa te ye nan restoran Pastè Blaze a ansanm avèk Gregory Jean Philippe. N ap retounen touswit pou rès videyo a. Machann manje m ye mwen menm. E kijan m resevwa moun lakay mwen. Ok, se konsa ye. Yon machann manje fò toujou gen manje lakay ou. Bon, Blaze. The microphone is yours. Tande sa Blaze ban m la. Wè lè li pale anpil wi. Talè, bon, nou t ap pede di. E, nou t ap pede di m ap mache manje kay moun. Epi m vin fè emisyon avè w la, w ban m sa. Bon, ou gen prèv ou pale mal nèt, Blaze. La, Gregory, la, sa e pikante a. Ok? Pikante a, e pike. A e pikante a. Yes. Sa se dousante a. A e dous la. Wi. An bon. Lè w melanje l ansanm, li bon, li bon lòt bagay wi. A bèl. Ah, gade pou wè. Bon, bon, bagay. Men, ou ban m manje a. Ou pa ban m napkin nan, kisa m ap siye menm la? Ah, wi, w ap siye l nan pantalon. Pantalon, w ap siye l nan pantalon. Fabi! E kounye a Blaze pral pale mal. Fabi, pote yon ti napkin pou mwen. Kay Fabi Resto. Fabi Resto, kay Pastè Blaze. E konsa yo rele restoran? Yeah, depi w pa di kay Pastè Blaze, ou pa di restoran. Pase nenpòt kote m pral avè l, l ap toujou lakay mwen. Pase yon kote w ap fè biznis, se yon kote ou ka dòmi. Se yon kote ou ka resevwa nenpòt moun, se kòmsi se salon w li ye. Nòmalman li sipoze pwòp, menm jan avèk twalèt lakay ou. Ok? Avèk premye bagay ki pou pwòp lakay ou, se twalèt ou. Dezyèm bagay se biznis ou, paske se la w ap resevwa moun. Donk, si biznis lan e pou ou li ye, nòmalman li ka lakay ou. Pa bliye ke Ayiti se yon peyi kouri moute, kouri desann li ye. Pa gen di bon, pandan m nan biznis mwen, m pa ka lakay mwen. M toujou dòmi. M toujou dòmi. E menm si biznis la pa lakay ou, fò w ka dòmi ladan l. Fò w ka dòmi ladan l. Ou konprann? Donk, Fabi Resto, Fabi se non madanm mwen. Kay Pastè Blaze se referans lan. Donk, se zanmi m, fanatik mwen. Ki vin manje lakay mwen. Jounen jodi a, ou nan, ou ki bò, ou sitiye w ki bò la? Nan Dèlma 65. Dèlma 65, anfas Ayiti Pwopàn, antre Kanal 11. Ok, lè w pase nan mache a. Mache 65 la, tout moun konnen l, bò Inasmo, Radyo Nasyonal. E la Fabi Restaurant ye. E la li. Atè a nan lari a la. Nan lari a. Mwen non blaze. Bon, bon. Sa e. Sa m ap sèvi w, wi. Ou pa ka. Yo di, le du vin. Le vin. Hein, oubyen la du vin. Bon, le vin. Attention, le vin. Ebyen, yo di le la mer oubyen la la mer? La mer. Mwen, ou gen lè sèvi byen tou. Monchè, m ap eseye m kopye sou Mazora, paske Mazora se yon chèf li ye. Donk, Mazora se yon chèf kwizin. Epi Mazora tou se yon misye, kòman sa rele ankò, moun ki konn fè bwason yo wi. Bartender. Yeah, misye se sa misye ye tou. Thank you bro. Donk, se yon plezi man. Mwen poze w kesyon sa, pandan w pale de Mazora, èske sa ta vle di se Mazora ki enspire w pou w fè biznis restoran? Non, misye pa enspire m non, misye ban m anpil, anpil konsèy. M leve m jwenn manman m, sè m ap fè manje e yo konn fè manje. Tout rèv mwen, se te pou m te ba manman m yon restoran paske m konn wè manman m, manman m konn fè manje twòp. Men m tou m ta renmen te tou fò m gen yon restoran. E malerezman, e lajan m pako fè tèt, e brase m ap brase, manman m toujou Etazini malgre laj li l ap brase tou. Donk si lajan m fè tèt, se sa m ta renmen bay manman m kòm rekonpans anvan l ale, ba l yon restoran pou l fè manje paske nan legliz manman m, manman m konn patisipe nan konkou. Se li menm ki toujou premye nan fè manje. Lè w di nan legliz manman w, sa di, ou se nèg legliz, ou leve legliz? M pa leve legliz, manman m te konn fè m al legliz. Manman m te konn fè m al legliz. Gon diferans? Gon diferans? Wi. Te konn fè w al legliz epi leve legliz? Non, wi, leve legliz la, se lè w fèt prezante o tanp, batize. Ak lè ke ou leve ou jwenn nan yon fanmi kretyèn. M pa leve m jwenn fanmi mwen kretyèn, men manman m te toujou al legliz. Lè m kwaze avèk manman m pou la premyè fwa, se Okay mwen te ye, lè sa m rantre Pòtoprens a laj de 12 an. Premye kote manman m mete m anvan, aprè m fin antre nan kay la. Erezman te gen yon legliz ki tou kole a kay la. Manman m tou fè m al chita nan yon legliz. Lè manman w ki se moun legliz wè ke, ban m tounen ak kesyon sa aprè, nan pase la, se paske Anne Christelle Joseph wè m bliye salye moun. Nou kòmanse pa salye moun yo. Kòman nou ye? Bonswa tout moun. Non pa m se Gregory Jean Philippe. Bon, talè, m alègo, m bliye salye moun yo. M renmen jan show a fèt la. E ann pran yon ti poz, n ap tounen paske Anne Christelle Joseph ki la pou tele, pou Pastan e San Filtè. Jodi a epi Madayko la pou Radyo Televizyon Karayib, 22 live la. Mwen ap gade manje a, yo vle fon ti manje tou. Nou mèt fèmen, nou mèt vin manje, n ap tounen aprè. Rete branche. Bon, manje mikwo sa la konsa pito. Ay, m tounen, m tounen avèk yon lòt enèji. Pa gen bòl la, men pa mwen sèlman k manje non. Anne Christelle Joseph manje, Malayko Sénégal manje. Nou anfòm, nou rèd. Pase m t al poze kesyon sa avan n te kanpe. Manman w se moun legliz. Lè w vin avèk ide pastè Blaze a, ki te premye reyaksyon l? Èske w gen souvni de sa? Okontrè, manman m pa t menm konnen menm. Li tande pale de pastè Blaze. E alepòk, manman m t ap viv, bon, toujou, manman m te Miami. Ebyen, lè m vin pati, se sou rèy Konpa Factory. Donk, ki te ban m benediksyon pou m te pati al patisipe nan yon festival ke yo pa fè ankò. M kwè festival sa a, se te Festival de l'Indépendance, ki te konn fèt nan zòn Miami, ki pa fèt ankò. Lè m rive, m raple m, m mande yon telefòn pou m rele manman m. Manman m di, o! Ou sou tè a? M di, efektivman, m sou tè a. Epi, men manman m pa janm konnen si se mwen k pastè Blaze a. Donk, se lè m rive lakay mwen, e aprè pwogram nan, e nèg yo di nou, yo te ban nou favè pou tout moun al wè fanmi yo. William, pastè William, ke m sonje anpil, zanmi m, frè m. Misye ta pral New York, Brooklyn, mwen menm, mwen ta pral an pwovens, lè m di an pwovens, se yon kote nan Florid la, se Immokalee. Byen antandi, yon pwovens devlope. Se pa menm jan bò isit la. Donk, lè m rive, m raple m, se te lavèy fèt mwen. M konnen se 27 janvye m fèt, m se rekto vèso. Ou wè mwen? Donk, lè m rive, m ap di manman m se mwen ki pastè Blaze a. Manman m sezi. E li te konn tande pale de pastè Blaze? Li pa konnen. Li pa konn si se mwen. Non, men li te konn tande pale de pastè Blaze. Li tande l, bagay la rive. Paske alepòk, se te yon pandemi, bagay sa te ye. Pa ka di epidemi, se te yon pandemi. Paske prèske tout dyaspora k ap rantre ann Ayiti, lè y ap kite Ayiti, yo ba yo yon sezi. Paske gen yon biznis ki t ap fèt nan èpòt la, san m pa t konnen. Ke mwen menm m t al tonbe sou li. Yon biznis CD pastè Blaze k ap vann a 12 dola ameriken alepòk. Kòman w eksplike ou pase de pastè Blaze sa, yo te konn ap vann CD yo, moun te toujou ap konsome l? Non, kasèt tou, kasèt tou. Kasèt, a yon pastè Blaze jounen jodi a, bon sa gen yon bon ti tan. 20 an. 20 an, sitou sou entènèt la. 2004 a 2024, e sa fè m 20 an. Wi, so, ki jan w konprann sa? Pandan 20 an, ou pase de pastè Blaze ki te gen tout siksè sa, tout moun te konn tande l, konsome l, avèk yon pastè Blaze jounen jodi a, ou estime yo derefize bouk ou, gen moun sou rezo a ki di, Pastè Blaze se, depi w wè Pastè Blaze, ou toujou wè ke li pral di betiz, li pral, kòman w eksplike? Bon, m panse se yon sòt de marginalisation, se yon sòt de, kòmsi moun anba, kòmsi y ap souzestime, e sa depan de nan kouch ou soti a, donk depi w soti nan zòn anba, nan timoun lilit, timoun e paran pov, se konsa. Ou vle pale nan geto? Nan geto. E se toujou konsa yo toujou pran l. Bon, Pastè Blaze se youn nan atis, malgre li gen anpil popilarite, men yo toujou ap itilize l non l mal, donk yon nèg ki se yon vagabon, yon nèg ki pale fò, yon nèg ki pale de tou de ryen, yon nèg ki pa konn sa l ap di, yon nèg ki menm k ap di betiz. Donk, men sa pa anpeche tou ke m fikse m, mwen avanse, m eseye travay tèt mwen davantaj pou m rete nan metye a, paske m renmen metye a. Donk, li fè yon pakèt bagay pou mwen. M te ka pi lwen, sèt, si m te nan yon peyi ke yo te bay anpil, tout moun chans yo, yo te respekte yo a jis valè. Men malerezman, Pastè Blaze, yo te toujou mete m apa, yo te toujou ap triye m, yo te toujou di ke se yon nèg ki vyolan nan pawòl li. Bon, sa pa fè m ni cho ni frèt, men gen defwa sa konn yon ti jan twouble m pa rapò a talan m, paske m konnen ke m kapab. Men y ap mete m de kote, M avanse, epi jiskaske m ba tèt mwen yon lòt destinasyon. E destinasyon sa a, ki sa l ye? Ki se yon envestisè, yon antreprenè, yon moun k ap vann manje, yon moun ki lage kò l nan restorasyon. Nou kòmanse nan lari, devan legliz, devan legliz, nou bay manje nan lopital, nou bay manje nan prizon, e jiskaske ke pastè Blaze li menm, li ap mache, men nou pa lage, nou pa lage, atistikman palan, nou pa lage. Nou toujou la, n ap travay, e nou toujou sou de chapo, men ou konnen Ayiti, jan bagay la ye la, lè w se atis, ou pa ka rete sèlman sou atis la. Fòk ou gen yon lòt koulwa, fòk ou gen yon lòt chapo, fòk ou gen yon lòt kote, yon lòt, yon plan B. Men se plan B sa a, jounen jodi a la, ki mete m, ki mete m, mete m an vi, ki fè anpil moun wè m sou rezo a, e fò m tou di sa tou, m pa t janm lage entènèt la. Keseswa Facebook, keseswa Instagram, m toujou la ap vann tèt mwen antanke pastè, antanke moun k ap vann manje. Moun sa yo, antre gimè, ki estime ke pastè Blaze di betiz, kisa ou di yo kalifye de betiz la? Bon, moun yo, kòman m ka di sa? Nan sosyete nou an, gon ipokrizi fò. Gen moun k ap di betiz, gen moun k ap fè sotiz. Sa k betiz la? Ou antre nan manman, nou nan mèd, oh shit, koulangèt. Se sa m abitye di. E pa egzanp, lè m sou rezo sosyo yo tou, m konn oze antre nan manman moun, men m pa fè l pou m fwase moun. M fè l pou m atire rega, paske m konn Ayisyen se yon pèp ki emosyonèl. Yo renmen lè w choke yo. Yo renmen tou yon bagay ki oze. Donk se sa k fè, m gen defwa m antre nan ti manman an, ki moun yo panse ke m se yon moun ki vrèman maledve. Donk, m ap di, pèp ayisyen se yon pèp ki tou, yo kòmsi, yo yon jan sousou tou. Lè m di sousou, kèk nan yo, pa tout. Kèk nan yo. Pa egzanp, si m se yon moun ki soti nan yon gran ras, si m te yon milat, men tout moun t ap wè m kòm yon gran talan, kòm yon gwo atis. Men, se nan mas la m soti, se pitit sòyèt mwen ye. Donk, yo kalifye m kòm yon vakabon, kòm yon delenkan k ap pale anpil, k ap di dè sotiz. Men si m te pitit entèl, entèl, pitit sesi, donk moun yo pa t ap wè l. Donk, nan sosyete nou an tou, yo asepte timoun de paran k ap di betiz, men yo pa asepte pitit malere k ap di betiz. Men, pa bliye, nan sosyete nou an, pitit malere di betiz, men pitit gran nèg fè betiz. Men ban m ba w, Blaze. E a t'entendre parler, ou pa deside bay vag. Non, se vi m, se ke, se sa ki lavi m, bay moun blag. Mete ri sou lèv tout moun ki vle. Se vi m depi m fèt nan fanmi m jwenn manman m e matant mwen nou reyini ansanm n ap bay blag. Se yon bagay ki rasyal, se yon bagay ki nan san nou. Donk mwen menm e lanati te ban m chans avèk sa m pa wè yo. E mete m sou yon lòt, e mete m sou yon ray e ki se avè l ke m sòti. Donk, m pa ka kite paske. Toujou rete konekte ak nou, abone ak chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo sou Marc Haiti Inter HD. Depi Ayiti, mwen branche Marc Haiti Inter. E ou menm, ki kote w branche? Que lo que, que lo que, mi gente, Marc Haiti Inter, estamos contigo desde República Dominicana, ya tú sabes. Saludos mi gente desde México. Yo me conecté a Marca Haití Internacional. ¿Y tú? Hola, mi nombre es Brenda América desde Guatemala. Me conecté a Marca Haití Internacional. ¿Y tú? Depi Ayiti, mwen branche Marc Haiti Inter. E ou menm? All my Jamaican people, I am Chris. I'm Jason. And we are connected to Mark 80s International. Stay connected. Boop.